Nou se Pwodiksyon Lafortune. Soufrans Faby se soufrans pa l li ye. Sa nou wè medam, pwofesè an te byen travay jodi an wi. Ah wi, li te byen travay. E m te renmen kou a anpil anpil. Mwen m resi byen konprann. Wi, m pa t janm konn konprann non men jodi an m tèlman byen konprann. Mwen renmen feeling. Ah mwen renmen gade m pa konnen menm. M pa konnen si nou pran sa nou pran medam m konnen nou pran. Pitit, lè w al lekòl ou pa kab depanse lajan an ven non pitit. Men egzamen pasi rive la medam fò nou etidye anpil. Wi, mwen vle pou pase, mwen vle pou travay pou pase. Nou santi nou sou sa? M pa kwè nou sou sa jan m sou sa. Ah, nou menm dèyè la nou vin chita pou nou tann fanm. E sa m vin fè lekòl lan? Kiyès nan demwazèl yo mesye? Medam m ap vini. Sanble gen youn ki enterese. Salut. Mwen se Faby. Ou pa konnen depi m rive sou pye nan sal la, m pap kache di w, santiman m ale trè fò pou ou. Ah bon! Yè swa m reve yon moun ki t ap pale de santiman. Petèt se te ou menm. Ah chérie, ou konnen nan lanmou, tout bagay sa yo gen pou fèt. Se ke m renmen w, m vin rive sou do pye w, paske m renmen w amò. Amò, ni se pa jodi a mwen ta vin pale ansanm avè w la, men m renmen w amò. De ki vèsè w ap pale la? Ah chérie, ou konnen, ou gwo timoun, m gwo timoun, nou nan menm lekòl, ou konn kisa m ap pale a. Ou gwo timoun, mwen gwo timoun? Sa k rele konsa? Ann di yon pawòl cheri. Kite m di w byen. Paran m mete m lekòl jis pou m travay, pou m. Tu m'entends? Pou m fè sa ki ap enterese m à l'avenir. Men m pa kwè ou fè pati de sa k ap enterese m yo. Merci beaucoup. Non, attends, attends, mon amour, attends. Bye bye, Dave. Attends. Dave sot rele Faby anlè a la, l ap pale ansanm avè l. Bon, nou kanpe n ap tann mesye yo pou nou pale ansanm avè yo epi mwen rele Faby. Pa di yo anyen, m ap tann yo desann m rele yo a, y ap pa tann, pa di yo anyen, m ap jere sa. Ou pa ka jere sa sèm. Kite l pou l pran chwazi fi l renmen an. Ki pou m kite l la sista? Sa w ap di m la ou menm? Bon m renmen nèg la w ap pale sista. Non kite l chwazi sista. Ou gen dwa wè l rele Faby li pa bezwen Faby. Manti oh oh. Fò m kanpe manzè. Bon m renmen nèg la kounya si m kite sa, si m pran nèg la nan men m davans men. Li gen dwa rele l li pa renmen l. Li pa, sa k di w nan santiman de l? Ah men li renmen l. Ah men si l renmen l sou zantray mwen pou manzè ta pase. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot mwen. Oh, sa k pase papa, ou bon? Hey, banm di w yon bagay. Apèn w antre nan inivèsite, sa vle di w gentan wè nan je fanm nan menn. Kèt. Konsa misye ye menm, misye pa janm pa sou fanm non menn. Mesye ba yo yon fwa yo ye mesye, ba yo yon fwa yo ye. Bon mwen menm map swiv nèg la tèt kale mwen menm map swiv ou frè. Nenpòt kote wap fè la map fè avèw la. Mwen menm ti dam nan amò, mwen menm mesye, depi nou nan twazyèm map bat nou konsa ti dam nan li pa janm ka reponn mwen. Si moun mwen menm amò mesye, ou pa nan klas mwen, ou pap konprann mwen. Antouka papa, m pa fokis de fanm non papa, ou konnen mwen menm, mwen se yon moun ki tchak anpil, e toujou renmen ke nan sa map fè yo, m toujou fè yo pozitif, ou konprann? Afè fanm nan li pa bagay sa yo pa vle m fè yo, ou konprann? Men m jis trankil mwen menm. E lekòl m vini menm, ou konprann? M pa sipoze nan fanm. Ou konprann? Ou pa konnen pi devan fanm nan ka fè w gen de seri de bagay ou gen alavni fanm nan ka kraze yo menm. Ou konprann? Baz, misye ap toujou bay move ide wi menn. Misye ap toujou bay move ide. E konsa misye ye menm, misye move ide. Papa, m ale, papa. Ann ale frè, nou kontinye menm. Y ap fè fèt, y ap fè fèt. Gen moun si yo tande me jwe, y ap bwè kleren sou tèt. Oh, medam. pam. Ah bon, ou rele sa chans? Sa pa. Tèlman l move menm lapolis pran vide bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè l chaje bagay. Gen bagay. Gen kote pou bon bagay. Gen bagay. Wi, manmzèl chaje bagay. Gen bagay. This girl is a blessing, blessing, a blessing. She give me the loving, loving, a loving. She call me a loco boy, me a. Eh, demwazèl! Kiyès ou bezwen nan nou tout la la? Faby m bezwen. Oh, ou konn non. Ey, ban m di w pawòl demwazèl. M wè Dave kanpe l ap pale avè w. Ou genlè panse ti azibay, ti azikribay tankou w Dave ap renmen w. Dave pa bezwen w cheri. E ou wè si Dave ta renmen avè w, e sou zantray mwen w ap pase plis nèg sa m renmen l twòp. Kounya konsa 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 pa pran nan men m non cheri. Sa m p ap kite sa konsa cheri. Kite m di w byen machè, ni ou, ni Dave, m ap blende nou de an. M pa Manti w fè cheri pouki ou wè Dave pa bezwen w. Agribay Dave pa bezwen w cheri. W ap fè stil Dave pa bezwen w. Dave pa bezwen w. W ap fè stil lè m rive m ap di manman m sa tande. N ap mete w cho. Di manman w sa. Sa pa konnen pi gran pase w, se sa ke yo di. Lè yon moun kontrarye, li di sa li vle. Wè mesye, m ap travay lekòl la, men fò m bon nan Fabyèn kanmenm paske m renmen l anpil mesye. E vre? Ebyen, pran chans ou papa. Mwen m pa sou fanm non bro. Fwa yo sou fwa yo. Fò m bon ladan l paske mesye m renmen l, se santiman m ki vle l mesye. Ou di ti blan ou pap konprann mwen, ou pap konprann mwen. Dave. Bonswa. Silvouplè, ou konprann sa pwofesè a t ap fè talè nan lekòl la? Wi, m konprann li. Paske. M pa konprann anyen non. Ou pa konprann anyen, jan pwofesè a t ap byen travay. Jan pwofesè a t ap byen travay. M pa konprann anyen sa pwofesè a t ap esplike. Ou sitèlman pa sou lekòl ou menm. Kòman ou pa sou lekòl? Pa di sa, pa di sa, nou sou lekòl, nou sou lekòl, pa di sa. Mwen m byen konprann li. Ou ka prete m kaye w la, silvouplè, m ka fè devwa a talè lè m rantre. Non, m gon devwa la m pral fè trè enpòtan, m p ap ka ba ou l non. Ou ka ban m nimewo w, ma ekri w, wa voye mwen pa WhatsApp. Ok, pran telefòn ou m ap ba ou l. Mèsi bokou. M ap rele w pita pou w voye l mwen tande silvouplè. Ok. Ok, na wè. Medam, jan m te bezwen nimewo sa m t ap chache nimewo sa. Mwen si jwenn li medam. Sa w pral fè a nimewo a sista? Ou konn sa m pral avè l? On nèg mwen renmen m jwenn nimewo l kounye a m pral jere sa. E si l pa renmen w sista? L ka pa renmen w. Estefania, ou l p ap renmen. Ou genlè pa wè m, gade m byen pou w wè sista. Cheri, l ka pa renmen w. Li p ap renmen m nan. Poutèt nèg la li menm cheri, li renmen fi l vle a. Manti w fè Estefania. Li kwè l ap renmen. Jan m bèl sou do pye l l ap renmen. Sista ban m di w yon bagay, ou wè nan lavi, fi nèg la renmen an se li e kane nan tèt li. Sista sa e manti sa m ka jere. Sa se bagay mwen fanm lari m di w sa jodi. Sista Estefania ou sa m ka jere. L ap renmen m kantmenm jan m ap sou do pye l la. Sista e zanmi m ou ye. M a ba w nouvèl. Sista e zanmi m ou ye tande m. Ou wè nèg, fi nèg la renmen an, se li k nan tèt li. Ata l amoure li k nan tèt li. Ata tiye l ka manke tiye w menm. Sista konn sa k pase sa se pawòl pa w sa se pa pawòl pa m. M renmen nèg la epi m gen kantmenm nan pla men m. M byen kontan ou pran nimewo a, pa okipe Linda. Pou si Dave ta gen ide renmen avèk sè m nan pou m ka gate sa. N ap gate sa. N ap nèg mwen renmen an, sa e manti, se pa sa ka fèt sou frè mwen mwen Wè m byen gade mesye. Dave gen chans anpil wi mesye. Talè al sot nan Faby mesye, epi tou lè w gade misye gentan nan yon lòt Stéphanie menn bay ah. Mwen menm. Ah monchè. M te benyen a bon fèy menn. Ki fèy? Fèy damou. Ahh ok mesye. Lè manman Dave t ap fè l, li te toujou renmen manje poulèt poul. E sa k fè ou wè misye jènjan konsa, wi papa? Anpi mesye, m pa renmen Estefani non. Mwen se Fabi m renmen wi. Se Fabi m renmen, m pa renmen Estefani. Sa w di m la? Ay mesye, ann ale, ann ale mesye. Ann kontinye nou gen chans toujou. Mwen gen youn kanmenm wi frè. Ebyen, degaje w papa. Mwen gen youn kanmenm, kanmenm, kanmenm. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. She give me the loving, loving and loving. She call me a loco boy, me a call her Angelina. Me tell her say she dangerous more than gasoline. Fanm sa an bal natirèl, li fè nèg pete rèl, se pa zoom ki pou fè wè li bonbe. Lè m ap gade l pandan mwen fly kon zwazo, pye m frape mezanmi manke tonbe. Li chavire depi se kote l pase, tout blòdè se nan pye l pou yo ranpe. Aye, this girl a fire, fire. Can you tell somebody please ke le pompier?